Ann al la. Mo sa dekri yon fanm yo konsidere kòm deregle nan lavi seksyèl li. E m pa pral voye dlo non. Men m konnen yo. On ti wana la. Awona. Move kretyen. Ou konprann mwen, ti awonò la. On ti gran ri ou la. On ti. Mwew! Hein! Awona! Awona! Awona se yon mo k chaje jijman sosyal. Paske li sèvi pou make yon fanm kòm deregle, jan sa di a, oswa twòp, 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 twòp lage nan zafè kò. Ou konprann? Nan sans sa, li pa sèlman dekri, li klase, li denonse. Li bay yon bagay fò la, li stigmatize. Èske w konprann? Se la nou wè kijan lang konn sèvi kòm jij avan menm tribinal pale. Nan anpil sosyete, sitou pa nou yo, pa nou, mo ki jije fanm sou kesyon mès oswa seksyalite konn pi rèd pase sa yo itilize pou gason. Ou konprann? Kolokèt. Nou menm se kolon. Men fanm yo gen plis. Se sonje koupe kloure t ap ban m detwa la. Bon, sa fè Awona tounen yon fenèt sou mantalite, sou patriyaka, ak sou fason kominote konn siveye repitasyon fanm. Ou konprann? Etimolojikman, menm si rasin li pa klè pou tout moun, fòs li chita plis nan itilizasyon sosyal li pase nan diksyonè. Ou konprann? Se yon mo pou konprann avèk prekosyon, paske li revele plis sou moun k ap jije a pase sou moun y ap jije a. Se sa! Awona! Sa antre fon, papa! Vwala! Vwala!